A pa bon non baz. Nan ki pòdpè lapolis yo ta pran machin ou menm? Ba de mesye leve men, yo di imigrasyon sa m te ka yo rantre pran m wi. Bagay la dejenere menn pase on nèg sou pa fè fòt ou byen papa nèg ki ret nan vye pòtbra yo kaka vre se. Wi, li bon mwen se pou sa mwen yo deja bon pase nan pòtbra mwen rete baz. Nan pòtbra baz. Frè m, an palan de sa papa, pita la m gon krèy k ap planifye la menn san manti. Mwen selibatè mwen pa ka nan bagay sa yo frè m, pa gen bann. Ou jèn jan, yo pa nan krèy la. Ou jèn jan pase m? A m jèn jan pase w sèlman. Nan kisa? Bon mwen. Si m di w mèvèy m fè yeswa. Bon mwen se nan bouzen w abitye. E sa yo envite m nan yon krèy baz. Nan bouzen. Se mwen k ap refize. Mwen k ap refize nan krèy la baz. Kòman w refize a? Mwen k ap refize, yo vin ak 10 medam ban m baz. Nan 10 medam yo ou konnen gen 5 ki bèl, 5 lèd. Sa k lèd yo ou konnen yo baz. Gen 5 ki lèd. Nan 5 ki lèd la baz m pa pran youn menm. M pran 5 ki bèl yo baz. Monchè m fè mèvèy. Bon deja lèd deja ou pa fè chwazi sa k lèd yo. Non monchè, nèg ki lèd pa janm pran fanm lèd. Mwen ou tout ap pale m de krèy la. Nan kisa? M pral pou vou. Wè non sa la? Sa sa di la? Wi. Wè? M wè sa. Wendes, m te ba l ekri non an wi. Wi Gelin, sa vre? Rosnael. Abedjina. Sa e pa non manman m? Gade kaka mesye. Sa non manman m ap fè sou telefòn? Manman m pa nan krèy la tou? Kòman? Ou pa t janm konnen sa, konnen sa k manman w non baz. Gade kaka mesye mesye. Epi wè nan 5 medam yo li k parèt pi granmoun baz. E se li k pi dous. E wè se bon. Se bon non li k pi dous. Wè konn sa baz m pa wè nan krèy la baz. Manman, manman, sa nèg ap vagabon sa la nan krèy la. Baz m wè, mwen vini nan krèy la. Granmoun sa pa vini baz m pa pral nan krèy la. M pap fonksyone. M ap ka fè bagay sa. Ou konnen ou p ap fonksyone. Granmoun pa ka sipoze pral nan krèy menm. Tande, epi tou, Ayisyen sa granmoun nan pi dous pase lòt medam yo wi baz. Sa se ti istwa menm. Ou ka wè se pa chalè djòl ou menm. Non, chalè djòl mwen non, sa m konn sa k ap pase wi baz. Jalou a, jalou a baz. Jalou a. Wi, jalou a k ap kontan w. E poutan la baz, vè pita la, li di m y ap tounen. Pou jan m sakaje yeswa, genlè li di m konsa se yon pitit gason li gen se li k ap fè menaj. M pa pastè, m pa konnen tou, li ka voye lòt moun, m pa konnen. Non, m pa konn konbyen pitit gason li gen. Li di m li gen yon pitit gason se li ap fè menaj nan kay la. Ah, e kaka w ap pale m la frè. E m konnen sa m pare pou m fè a sa, se 3 boutèy m ap pran pou li baz. 3. Ou ka ret nan mouda w tou. E pa vre, e pa vre baz. M ap jwenn granmoun nan kanmenm, granmoun nan twò dous. Frè m. Si m wè si m pa leve kote w la, wè chalè djòl ou prèske endispoze m. Avèk bon avèk bon bagay sa, ou kòmanse enève m menn. Kòm manman w kòmanse pran, w ap pran bagay tou. Nan kisa? M ap ba w yon bagay. On frekan w ye, on frekan w ye. E li di li gen lòt kouzin la, li gen lòt kouzin la nan kay la tou. Paske se lavaj m ap fè la. Menm jwè li la k ap lave nou nan la konsa mwen fè lavaj bay. Nan fanmi yo m p ap kite youn menm, tout ap pase. Gason kòm gason, fanm, tout ap pase. M konn sa m ap fè pou ou. On netwayaj m ap fè, deblozay. M konn sa m ap fè pou ou. Deblozay m ap fè. An ok frè m. Wè m te wè w te wè m kote w la. Dayè jodi a fò m avè w. M pa nan bagay sa ankò. Ou mèt pale sa m ap di w. Sonje m ak chanpou wi. Paske pou m pa pran w pi byen, vin ak chanpou. Mwen pa di m konsa ke manman, nèg la pa t janm fè konnen se sa k manman l la. Sa l fè a? Manman mèt pran pou li, manman li ba l. M ap.